M la dèyè pòt la m ap koute wi, nou mèt wè m pa pale, m la dèyè pòt la m ap koute, m ap ranmase zen. M vin rockstar. Men kounya la m vle vin fè l yon lòt jan. Se paske m pa ko ka jwenn studio. Ok. Kote m ye a, mwen nan Orlando a la, m pa tèlman kòmsi gen aksè avèk studio. E sa fè kòmsi m pa gentan sòti yon pakèt nan albòm nan, nan mizik ki sou albòm nan. But m pa prese tou. Paske depi w konn afè w bon, ou konn mizik ou bèl, ou konn mizik ou bon, ou pa nan chofe, ou pa pral nan mande tanpri souple nan studio e pou fè mizik. Dayè, mizik mwen bon, m gentan konnen depi m sòti m ap fè kòb. M pa may, m depanse 12 000 dola m sòti yon albòm. Gon moun anba nan kòmantè la ki di Izo bezwen yon gitaris, li tap byen bon pou jwe nan djaz li a. Di moun nan anba Ayiti, yo bezwen moun nan BSAP, sa lap fè anba kòmantè a? Li di sa la li menm èske l gentan nan BSAP? Li bezwen monte ankò. Ou pap monte non, monte non. Davi, moun nan di, non, li di se yon sijesyon. Se te jis yon sijesyon. M kwè e konsa, men kòman yo ye? Ou wè Ayisyen, nou gou pwoblèm, nou malad, nou toujou wè e moun ki malad. Mwen menm anpil, anpil gen tap di m fou. Yo di m fou, yo di m fou, yo di m anraje. Paske yo wè m ap branche nan liy ki pa liy yo a. Yo wè kòmsi mwen pi lwen, yo wè m fou. Kòman vous imaginez vous pou m chwazi 3 liy, m chwazi komedi, mannequin, apre sa m chwazi mizik mizikal, kounye a la pou yo ap di m konsa wi Izo bezwen, Izo bezwen gita, valè moun k Ayiti. Valè moun kay, valè moun kay, poukisa w pa Izo pa tcheke, poukisa e mwen jis kote m ye a la e mwen pou Izo ta Li bezwen diaspora, li bezwen diaspora. Lè fini m pa yon gita, m pa yon gita, yon gita, m pa yon gita, yon.